ISP, e ki kwafe tout laboratwa nan peyi Chili, li di aske vaksen ki rele AstraZeneca, yon moun, yon jèn, yon fi pou pran vaksen sa fòk ou genyen 55 an e plis, paske daprè etid ki fèt, lè yon moun gen mwens ke 55 an, vaksen sa li gen dè zefè segondè sou moun nan. Li gen dè zefè negatif. Se sa k fè nou ankouraje jèn medam ayisyèn yo, paske m konnen gen anpil k ap di, patwon yo ap fòse yo pran vaksen, patwon ap fòse yo fè sesi, patwon ap fòse yo fè sela. Jan m di nou an, m p ap fè yon kanpay pou m di medam ayisyèn yo pa pran vaksen, paske li pa konsène gason. Kidonk, m p ap fè yon kanpay pou m di medam ayisyèn yo pa pran vaksen, menm lè patwon nou ap fòse nou pran vaksen pou kowonaviris la. Lè n al pran vaksen an, mande enfimyè la oudimwens doktè, moun ki pral pike nou an, avan li ba nou l, di l ki non vaksen sa, mande l kijan vaksen an rele, paske se yon dwa w genyen. Si l di w vaksen an rele AstraZeneca, ou konnen ou pa gen 55 an e plis, pa dakò pran vaksen sa paske ISP, ki kwafe tout laboratwa nan peyi Chili, ki kwafe sistèm lasante nan peyi Chili, li entèdi vaksen ki rele AstraZeneca yo bay yon fi ki genyen mwens ke 55 an li. Enben, kidonk, sa n ap di a, nou p ap di l sèlman pou Chili. Poutèt kisa? Paske jounen jodi a la, nou konnen menm lè kowona li pa fè anpil ravaj isit ann Ayiti, e laba ann Ayiti, padon, menm lè kòmsi Ayisyen k ap viv Ayiti pa twò twò kwè nan kowona, yo pa twò bay sa valè. Men kanpay la tou, mezanmi, ede nou pataje mesaj la. Si w gen yon fanmi w Ayiti, si w gen yon zanmi w Ayiti, kidonk, si toutfwa Ayisyen, Ayiti gen yon èd l ap jwenn, si gen yon vaksen y ap voye ba yo kòm èd, si se AstraZeneca li ye, li pa pwoblèm. Men pa kont, depi fi a gen mwens ke 55 an, di li, li pa ka pran vaksen sa paske li gen dè zefè segondè daprè etid ki fèt, e ISP ki kwafe tout sistèm sante nan peyi Chili, li entèdi ke yo bay vaksen sa a fi ki gen mwens ke 55 an. Mezanmi, pataje mesaj la, youn di lòt, youn ede lòt, paske konsa n ap arive, ti pa ti pa, n ap arive ede konpatriyòt nou yo.